ki rara yo. E Odson, vis prezidan e mizisyen Vapè, ou menm kòman w konprann de tansyon lari a li menm ki cho nan men nou a la vèy, a lapwòch e de rara sa la? Bon, se yon bagay ki tou natirèl kay tout moun. E lè m di li natirèl, paske pa gon moun k ap sipòte yon bagay pou li p ap toujou fè pwopagann pou li, pou l vle vann pa l kòm pi bon. E se nan sousi sa ki fè ke ou wè, jan moun yo ye nan lari a, jan tansyon an ye, tankou jan 3 konfrè yo deja soulve li, se paske chak moun ap defann pati pa yo. Pa m pi bon, pa m pi bon. Men sa sèlman m vle fè moun yo konprann. E m mennen yon batay, m mennen yon batay m ka di a double sans. Paske menm sou rezo sosyo tankou Facebook, m toujou di l, vapè ak reziye, li egal fyète Perele. Paske se 2 patrimwàn nou genyen pou nou sovgade l. E si n ap swiv, nou menm zanmi entènot yo la, n ap wè se yon pakèt jenn gason, byen ke genyen ki ansyen nan mouvman. Men, nou pa wè yon granmoun cheve blanch, nou pa wè yon ansyen, ansyen ayisyen, m ta ka site non mesye Lik, m ta ka site Toto kòm moun sa yo. Se jis pou m montre ke jan moun yo ta vle konprann bagay la nan tan pase yo, li pa sa ankò. Nou menm jèn yo, nou vle bay rara yo yon lòt direktiv. Nou vle bay patrimwàn sa yo nou gen an ki se vapè ak reziye yon lòt direksyon. Tankou avanyè, n ap gade. Mwen menm nan reziye, rara m fin rantre, m poko menm al mete enstriman m la non. M tou bay kenbe l pou mwen, m al nan reziye, m al danse, m ap fè bri, m ap bay. Se pou m montre moun yo ke fratènite m ap preche sou rezo sosyo a, m vle fè yo viv reyalite a. Pou yo wè prezans mwen nan reziye jan m fou. Paske m se mizisyen vapè, men m se fanatik reziye tou. Kidonk, si mwen menm mwen konsa, m ap mande pou nou menm fanatik ni vapè ni reziye, pou nou eseye menm jan. Pou yon wòch oubyen pou yon moun mwen m konnen, yon pwòch mwen, al voye wòch sou reziye, kiyès l al pran? Se Morel, se Ralph, se Yvel, se nenpòt lòt konfrè ki ap jwe rara nan reziye. Epi, menm si yo p ap konnen se mwen menm oubyen se yon pwòch mwen ki te voye l, men nan demen lè m wè tèt youn nan yo bande, sa ap rete mal, konsyans mwen ap repwoche m. Ebyen, m vle nou menm tou fanatik yo, pou nou mete menm bagay sa nan tèt nou, pou nou vann yon lòt imaj de rara. Wi, n ap defann pa nou, n ap defann pa m pi bon. E mwen m p ap bay manti, tankou m te di gran frè Yvel avanyè, si se menm yo menm ansyen mizisyen ki t ap jwe reziye, se rete yo t ap rete wè m annik parèt, m di mesye ban m konnen m jwe, pou m moutre yo ke vapè ak reziye nou pa de, nou son sèl. Dènyè entèvansyon n ap pran se avèk Morel Confident, e mwen menm, si nèg yo ap swiv Zoom Lakay, y ap swiv paj Jojo Boul, depi ane pase nou gen yon pwomosyon n ap fè pou rara. Rara ki se kilti nou, e li makònen avèk le vodou tou, e nou p ap fè ipokrizi. E menm si sètèn fwa yo vle fè nou inyore orijin nou, inyore tandans nou, paske menm dan listwa nou te relate l deja, gen de politisyen, gen de prezidan ki te inyore, ki te menm entèdi rara, entèdi kanaval, e paske yo te vle fè petèt oksidan plezi. E Morel pase de prezantasyon, mwen menm m te di l, se youn nan pi gwo mizisyen bann ke depatman Sidès pwodui, si se pa pi gran tanbourinè ke nou wè k ap jwe bann. E m panse disiplin misye se youn nan bagay ki jwe pou li, se yon atou primòdyal ke l te genyen ki pèmèt li la. Morel, antanke m kapab di yon nèg, misye trè saj, e se yon nèg tou, ou pa janm, tout dyèl ou konn tande ki gen nan lari, menm si gon ti chofe, ou p ap janm wè Morel nan batay. Kòman w konprann sa k ap pase nan lari a Morel? Kòman tansyon an ye? Kwase tout moun ap viv tansyon an, yo pè tansyon an. Kòman w wè bagay la ou menm? Bon, mwen menm sa m te ka di de tansyon ant de rara yo, se pa ni mizisyen reziye, ni mizisyen vapè. Se fanatik ki toujou lakoz tout jan de bagay sa yo. Mwen, gon bagay m ap di espesyalman. M pa di l kòmsi ni pou vapè ni pou reziye non. M vle sove Peredo. Si fanatik yo pa vle antann yo, mwen m ka chwazi parèt nan vapè, m di n ap kraze kite sa. E m parèt nan reziye tou, n ap di n ap kraze kite sa. Paske nou vle sove Peredo. Nou pa vin pou kòmsi pou chire pit antre de rara yo, paske se yon sèl nou ye. Mwen, mwen gen fanmi m dèyè Peredo. E Victor gen moun, gen fanmi Kafou Grant Rivyè. Nou pa ta vle kòmsi pou gen anyen, okenn diskisyon ant de rara yo. Nou gen de remak ke n fè de entèvyou sa, de medyasyon sa ke n ap fè jodi a otou de pwoblematik rara prezante pou Peredo. E Morel Confident sot lanse yon mesaj la ki touche, ki manyen m. Manyen m nan ki sans? Morel fè konnen ke li pwobab, li pa ekate posibilite a. E si bagay la pèsiste, challenge an oubyen tansyon ta wo konsa nan lari a, nou riske pa jwenn ni vapè ni reziye. E nou konnen, selon sa k pase, ou ka wè rara sa yo pa sòti. Se sa k fè m panse fanatik yo, e nou wè tou, tout mizisyen k pale yo sènen yon sèl pwoblèm. Finalman, le problème commun, li rele fanatik yo. Sa vle di nou wè pa gen moun ki endekse okenn mizisyen, Nou wè majorite reprezantan k pale la, se fanatik yo yo endekse. Sa vle di se fanatik yo nou santi ki alorijin de pwoblèm sa, byen ke nou konnen l t ap toujou, ap toujou gon ti piman, men sètèn fwa piman sa ale twò lwen. Sa kapab baskile bagay la ane a la ke nou pa ta swete. E se sa k fè jodi a la Zoom Lakay li prezan nan kad medyasyon sa pou n kapab pèmèt nou jwenn yon solisyon. Paske si n pèdi rara ane sa, e deja Pòtoprens pa pou nou, Jakmèl kòmanse pa pou nou, vil Jakmèl, e Peredo, se la tout atraksyon pral, kamera pral vire dimanch Pak sou Peredo. Nou pa ta swete pèdi rara, se sa k fè nou vin la pou n kapab chèche dè solisyon. E nou deja sène an majè pati pwoblèm nan e nou konnen yo di tout pwoblèm ke w sène a mwatye oubyen ou idantifye ebyen pwoblèm nan a mwatye rezoli. Antouka nou di l nou pral chèche kounya la gade ki solisyon n ka anvizaje. E pa bliye al abone a chanèl Zoom Lakay yo, YouTube, Facebook, Twitter, X e nou gen Instagram tou. Pa bliye si w renmen Zoom Lakay, ou renmen aktivite rara, ou renmen travay n ap fè a, al ba nou love la. Pataje, kòmante, pataje live nou yo. Pa bliye Zoom Lakay, nou la pou n fè pwomosyon de tout bagay k ap pase. Solisyon, se sa n ap chèche. Nou gentan sène pwoblèm nan a mwatye, oubyen m kapab di, m p ap di a mwatye, nou sène pwoblèm nan an pati, an grann pati. Nou sène pwoblèm nan. E nou kapab chèche gade ki solisyon ki kapab anvizaje pou pa ta trennen nou o kawo, pou pa trennen nou dan le dezas, paske si rara pa fèt, moun Peredo ap pèdi yon bagay. Alò, mesye, si nou prezan la, m panse nou, menm jan nou gen, nou te sène, nou te idantifye kèlke pwoblèm, m panse nou gen yon bagay ke nou ka pwopoze kòm solisyon antre 2 bann sa yo, antre pwoblèm fanatik sa tou. E Victor, n ap kòmanse pa ou menm, kisa w panse? E fòseman se pa yon bra de fè, lè m di bra de fè, yon solisyon gwo ponyèt, paske nou p ap ka al arete moun yo, nou p ap ka al bat moun yo, men sètènman nou gen dè zefè psikolojik ke nou kapab fè sou fanatik yo, sou dirijan yo, sou rara menm, e pou nou kapab chanje done yo, fòk done yo chanje. E Victor m pa konnen ou menm kisa ou panse ke nou kapab fè pou nou sove lapatri. Yon lòt fwa ankò Zoom Lakay, m kontan anpil. Moman bèl pou mwen. Mwen santi nan tout sa k pale la yo, nou manje fanatik yo. Men m panse tou, nou konnen fanatik yo se nou k ap ba yo. Kèk fwa ou bay fanatik la sa l pran. Imedyatman vapè kontra ak reziye, nou di nou p ap jwe, nou leve enstriman. Lè w jwe nan mitan pèkisyon vapè a, li s on dezòd. Ou jwe nan mitan pariz la, li s on dezòd. Kèk fwa menm konnen se mizisyen ki pwograme l. Lè w pwograme l ou bay fanatik la li la, ou di l sa pou l fè a wi. E pa tout fanatik yo ki aji menm jan. Si l gen dlo l ap voye dlo, l gen kleren l ap voye kleren. M panse l pa twò difisil pou n pot seri de ti solisyon nan sa k ap pase an la. M panse avèk lòd, avèk otoritè yo tou nou gen lakay nou tou. Sa a nou ka fè l. Egzanp, si n ap tou kenbe, n ap di a depi vapè kontra ak reziye, men kisa n ap fè, men kisa nou p ap fè. Si n ap pran yon bèl distans pou nou jwe oubyen si n ap kanpe pou n bay ochan, nou kanpe nou bay ochan, mizisyen yo salye. Kounye a, imedyatman, de twa mizisyen ap salye. Kisa w panse yon fanatik ka fè? Sèl joure l ka joure. Li gen pou l di, li gen dwa di nenpòt ki pwopo. Men sa nou menm nou ka fè l. Sa e nan men nou l ye. Men imedyatman n ap bay fanatik lan mal, l ap pran mal tou depi n bay. Ok, bon, nou santi e m santi antrevi a li anime paske nou gen de bagay la n tande ki fè nou plezi. E n ap apiye sou sa Victor di la, paske nou wè sa se petèt youn nan solisyon mè ki kapab sipoze solisyon santral la. E kounye a la m panse Yvel antanke yon nèg, yon lòt nèg modere ankò. Sa vle di se nèg tou, misye li menm, karaktè l jwe pou li, tanperaman l se trè respektye. E m panse ou menm tou gen yon ide ou kapab bay de solisyon ke n ap chèche a. Victor li menm li pwopoze yon bagay. M panse ou menm tou gen ide pa w avèk pwendvi pa w ka fè pase sou solisyon nou ta swete jwenn pou n kapab pèmèt moun yo pase yon bèl rara. Bon, Zoom Lakay, avèk sa Victor pwopoze a, mwen menm sa m kapab di, se yon bèl ide. Tankou lè de rara yo kwaze, pa gen kesyon pou rara jwe. Vapè avèk Reziye twò gwo rara pou de rara yo al kanpe, tankou m wè gen moun k ap mande fas a fas, m pa vle fas a fas la. Fas a fas al fèt. E pa mizisyen ki pral fè dezòd. Se fanatik. Tankou jan Victor di l, vapè reziye kwaze, enstriman anlè, epi dèyè bann nan, vapè ka jwe, reziye jwe. Lè yo fin pase, epi nou lage. Lè fini ankò tou, sa m kapab di, pou solisyon, pou n bese tansyon nivo fanatik yo, anvan rara yo sòti, fon ti pale avèk fanatik yo pandan rara rasanble pou sòti. Fon ti kanpe pale avèk fanatik yo dabò pou yo bese tansyon yo epi apre sa, lage gwoup la. Yvel ki fè yon bèl entèvansyon, Victor fè yon bèl entèvansyon, e pa bliye gen bagay nèg yo ap di la ke nou pran avèk kè e nou kapte yo. Pa bliye nou konn wè sètèn fwa gen rara k konn ap jwe, mizisyen yo konn kite kone a pou y al goumen pou fanatik. Sa se yon lòt pwoblèm. Nou wè Yvel mande fòk mizisyen yo oubyen dirijan yo yon ti jan pale a fanatik tou. Wi m panse sa li gon efè sikolojik, diskou la, diskou la li ka pase. Menm si li pa pase a 100 pousan, men li mèt a 60 pousan, 70 pousan n ap pase. Anvan rara sòti, paske nou konnen gen rara fanatik yo al pran nan baz. Gen de diskou tou pase. Ou di fanatik yo nou konnen pou evite twòp bagay fèt fèt sou pakou rara, gen bagay n ap evite. Lè sa, pa egzanp, gen de ti bagay, sètèn fwa, se yon sèl moun ki kòmanse pouri tout bann nan. Sa vle di yon sèl moun ki kòmanse avèk yon vye pawòl, lòt la, sa vle di kana bwate sa vin peri tout bann nan, epi nou tande tout bagay. Antouka, m panse sa Yvel di a, se yon solisyon tou. E sa k fè mesye, dèfwa, Lè ide yo ap konvèje, bagay yo kapab pote solisyon. Ralph Bertrand, e misye li menm, kontrèman a Morel avèk Yvel, misye tanperaman misye pi cho ke nèg sa yo, paske se fanatism lan. Misye tèlman fanatik, misye se yon nèg tanperaman l yon ti jan cho. Kisa w konprann de, kisa w ta pwopoze ou menm? Kisa w gen kòm solisyon ou te ka pwopoze pou n kapab fè yon bèl rara ane a la, pou pa ka ta ka gen polemik sal sa nan anvi leve nan lari a la? Bon, Zoom Lakay, e se yon plezi pou mwen e pou m bay ide m sou sa k ap pase yo la. E tankou jan konfrè Victor sot di l talè a la, e m wè se yon bèl ide li bay. E mwen menm, lan plas kòmsi pou m wè lè enstriman yo leve, kòmsi lè yo rive dèyè rara pou yo ta lage a, mwen m pa wè l konsa. M ta wè fò ta gen yon bèl distans. Yon bèl distans ant de rara sa yo. E lè kòmsi yo fin ba yo chan, gen yon bèl distans antre yo menm. E fanatik yo kòmsi fin pase. Fanatik yo fin pase, epi ou menm, ou derape, vapè derape. M panse lè sa, gen pwopo fanatik sa p ap tande, gen pwopo lòt la fanatik p ap tande. Lè sa n gentan ale, la m panse li t ap vrèman bon. Men e pa pou rara vapè reziye sèlman pou nou fè l. Se tout lòt rara yo. Paske tout lòt rara yo, paske yo gon may nan tèt yo. Lè yo kwaze avèk Reziye, yo toujou anvi. E lè sa yo anvi leve yon chalè. Lè yo kwaze avèk Vapè, lè sa yo anvi leve yon lòt chalè. Men kounye a la, lè ke nou kwaze avèk lòt rara sa yo kounye a tou, nou menm n ap fè toujou menm bagay la paske pou nou ka livre e pou nou ka li just pote yon lòt imaj pou Peredo, paske pou nou ka toujou kenbe anplè sa ke n genyen lakay nou an. Paske si ke nou pa kenbe l, n ap pèdi l, paske nou jan nou wè eta peyi a ye a la, paske si nou menm antanke jèn nou pa met tèt nou ansanm pou nou vle, pou nou konn kote nou vle rive a, l ap di di. Mwen menm, sètènman, nou tèlman byen pale, m wè nou ka, nou trè, nou trè, nou ka, nou trè, nou trè konkeran nan sa n ap di. E pawòl nou yo sanse, wi, yo gen anpil pwofondè, e se pa pawòl danlè n ap pale, sa yo di yo, m panse yo kadre, yo gen anpil potansyalite. Ochan nan rara, se youn nan bagay nou wè k anvi disparèt, e lontan nou te konnen wi dan le tan. Rara lè yo kwaze yo te konn ba ochan, lè se de rara ki zanmi. E menm jan tou, fòk nou di tou, nou pa wè pike drapo ankò. Sa fè lontan nou pa wè pike drapo nan rara, nou konn pike drapo se batay. Men, m ta swete mesye, nou tounen avèk tradisyon sa. Lè rara kwaze, menm si se pa, nou ba yon ochan trè kout, nou woule kès la pou n salye rara. Lè sa fanatik la ap konprann monchè, yo renmen fratènite sa. Morel, kisa w konprann de lari a e kisa w konprann de solisyon n te ka pote plito paske nou sène pwoblèm yo deja. Solisyon ou menm ou anvizaje selon ou menm, nèg yo pote de bagay sou tab la, m panse ou menm tou gen pwennvi w ka bay de sa n te kapab di, sa n te kapab fè pou n sove lapatri ane sa. Pou m fè swit avèk sa Victor di a, Yvel, li enpòtan lè de rara yo kwaze. Nou ka pran distans, Vapè ap jwe, Reziye ap jwe. Se yon distans. Men lè n prèske pral kwaze, nou kanpe. M bay ochan, Vapè bay ochan, nou leve enstriman nou anlè, nou pase. Men pou mwen, sa pa enpòtan pou mwen. Pou mwen, m pa konn si se vandredi sen, si se dimanch pak. Se pran pèkisyon Reziye, n al jwe nan Vapè, pèkisyon Vapè pral jwe nan Reziye. Sa se pou mwen. Se sa k ap fè m byen mwen menm. Se sa m te ka di ankò. Ok, mèsi. Nou wè ide yo bèl. E sa se yon nouvèl pwopozisyon ki vini sou tab la. E kòm Janjan, m byen kontan se Morel ki di l, kòm Janjan poko pale, Janjan e Rodson. E yon nèg tou ki trè pozitif. E yon nèg chaje talan tou, lè n di talan, sitou nan domèn bann, paske misye depi l piti l ap jwe bann. E Morel fenk di yon bagay la. Kisa w panse de sa e ansanm avèk lòt solisyon ke nèg yo te pwopoze deja? Ou menm kisa w konprann? Bon, Zoom Lakay yon lòt fwa ankò, m di nou mèsi e pou medyasyon sa, pou tan sa ou ba nou, pou nou vann egzakteman fanatik yo kisa challenge Vapè Reziye a ye. E nan pwopozisyon Ti Morel fè a, mwen menm pèsonèlman m ta pral rive avè l. E li vini avèk youn nan ide sa, m dakò l. M dakò l antanke dirijan e m dakò l antanke mizisyen tou. Byenke se pa mwen menm sèlman kòm mizisyen ki nan Vapè, se pa mwen menm sèlman kòm dirijan ki nan Vapè, konprann? Kidonk sa m pral mete sou tab la avèk lòt konfrè mizisyen e konfrè dirijan Vapè yo tou. Men lòt bagay m t ap di tou, kòm dabitid, Reziye li toujou soti kòman nan mazi e vandredi sen nan yon lè, lè sa nou menm nou souvan gentan nan lari. Men m panse tou pou m ajoute anplis de pwopozisyon konfrè Morel fè a. Nan samdi, pandan tout mizisyen fin abiye, kit li ni Vapè ni Reziye, kounye a la nou t ap moutre moun pere do. Nou menm, antanke mizisyen, nou moute vin pran mizisyen Reziye yo, n desann nan lari a, si se nan yon bar, m pa konnen kot Bala, kote wadèvè moun nan yon makèt anba, n al chita ansanm pou n moutre moun yo, pandan n avèk rad sou nou. Nou chita ansanm epi Zoom Lakay tou, bon, mwen m pa konnen sa m Non, Zoom Lakay la, Zoom Lakay la, Zoom Lakay la. Sou nou pou n moutre moun yo egzakteman jan yo panse bagay la se pa konsa li ye. Nou menm se solisyon n ap chèche. Tankou jan m di w la. Jan n ap chache inite, n ap chache fratènite nan mitan nou an antanke mizisyen, antanke dirijan, sa yo tou m vle fanatik yo pran yo menm nan sans pa yo pou yo eseye ale nan menm liy avèk nou. Non sèlman m gen sa tou kòm pwopozisyon, tankou jan Ti Moyèl sot di ankò, men sa mwen menm t ap ajoute kòm dezyèm bagay. Pandan ke Vapè avèk Reziye kontre, tankou si Reziye ap vini, nou gentan wè drapo li devan baryè a la, epi Vapè li menm li kanpe la. Kounya la, lè pa egzanp nou fin jwe a yon distans, nou kanpe, nou ka antann nou, nou bay yon siy. Epi pandan n fin bay siy nan, tout mizisyen Vapè depoze enstriman yo nan mitan foul moun yo, menm jan pou mizisyen Reziye fè l. Epi nou menm mizisyen n pase devan ra a n ap bay akolad antre nou. Nou moutre moun yo aklè ke sa y ap atann nan men nou an, pandan Vapè a Reziye pral kwaze, se yon chire pit, se voye moute, se welele bololo ki pral fèt. Non, nou moutre nou menm gon bagay, se fratènite n ap chèche pandan ke n ap jere challenge an. Konprann? Menm si, lòt bagay m ap di nou tou tankou talè a, e konfrè Kiki sot di li, menm si Vapè pandan nou fin bay ochan n ap pase, fanatik Vapè ta chante yon chante, oubyen fanatik Reziye ta chante yon chante ki pa, men nou menm mizisyen pou n pa kite sa, paske plezi pa yo se nan sa, se nan voye moute a, men pito yo voye moute a nan chante, nan bagay, men vyolans lan n pa ladan l, paske nou pa vle moun viktim. M pa konnen swit avèk 2 pwopozisyon sa m fè a, vin ajoute sou pa Ti Morèl la, m wè ki se 3 pwopozisyon k makonnen ansanm, ki se yon sèl. Nou menm antanke mizisyen, antanke dirijan, kijan nou pa chita pou nou jere sa? Medyasyon sa, konklizyon nou pral tire, nou gen anpil pawòl ki pale, gen anpil pwopozisyon ki fèt, gen anpil bèl pawòl ki di. E pami solisyon yo, n ap raple w, gen 3 pwopozisyon ki fè m plezi. Premyèman, se leve enstriman. E sa vle di pa jwe nan mouda rara, pa jwe nan mitan rara lè l ap pase. E dezyèm solisyon, se ta yon mizisyen, oubyen echanj mizisyen, youn al jwe nan rara lòt pou senbolize fratènite, pa gen anyen. E twazyèmman, gen yon solisyon, se pou ta pran staff mizisyen mete ansanm pou y ale nan yon bar pou mache nan lari a pou senbolize ankò yon fwa la fratènite. Alò rete kounye a la a rara yo pou yo aplike sa yo di yo. E nou pral konkli, mesye, avan nou ale, nou pap bliye samdi se pral yon premye tès nan tout sa ke nou pwopoze la yo. Ki tès li ye? Se pral gen jou bare. E jou bare a, n ap raple w, se youn nan jou rara li menm sètèn fwa yo rantre. Gen ki konn sòti, yo rantre vè 4 è di maten, gen ki rantre vè minwi. E men nou konnen pi gwo pakou rara Reziye avèk Vapè fè se Marigo. Alò mesye m pa konnen kisa n ap asire piblik la pou n tèmine, pou n konkli. Kisa n ap asire piblik la de jou bare, de rara, èske nou moun yo mèt kouche tèt frèt, y ap jwenn yon bèl rara nan men nou ane sa. Yvel ann ale. E ensi de swit pou n kapab tèmine avèk ti medyasyon sa n ap fè jodi a. Bon mwen menm sa m kapab di, n ap asire piblik la tout bagay ap pase nòmal, tout bagay ap oke. Tankou samdi si Dye ve, Reziye, Vapè, lòt rara yo ap Marigo, e tout bagay ap byen pase. Tèt frèt. Bay tèt nou yon misyon avèk komite Reziye Full Band kòm se pou n pran angajman sa e pou nou bay yon bèl jesyon nan Reziye ke pou tout bagay pase trè byen ane a la paske fête a e pou Peredo l ap ye. Morel. Pou mwen, samdi a va kon gran jou pou mwen. Pou sa n pale nan ti koze sa la. Sa n pale a, e li n ap fè samdi. Se sa m te ka di. Victor? Bon, se yon plezi pou mwen tou. M panse jan n ansanm la jodi an, pou n ansanm konsa samdi tou. M redi nou ankò, fanatik yo, se nou k ap ba yo. Sa n ba yo a, se li y ap pran. N ap met tèt nou ansanm mesye, m espere samdi. E pa samdi a pou m di nou, rara ap pase byen. Mwen swete rara pase byen. Mèsi. E Odson? Bon, tout konfrè yo gentan di l deja. Chita pale sa, se te solisyon n t ap chèche. Ebyen fanatik Vapè, fanatik Reziye, nou ba nou garanti, nou mèt vin enjoy rara san kè sote. N ap fè le meyè de nou menm, n ap aji an konsekans pou pa genyen tèt kase ni bò kote Vapè ni bò kote Reziye paske tankou jan m te di l nan kòmansman, Vapè ak Reziye se fyète Peredo, nou se yon sèl. Ann mete tèt nou ansanm pou n valorize 2 eritaj sakre sa ki lakay nou pi. Bon, pa bliye silvouplè al abone a chanèl Zoom Lakay yo. Nou gen kont YouTube, nou gen Facebook, Twitter, nou gen Instagram, nou gen love la. Travay sa n ap fè se pou n pwomouvwa la kilti e pwomouvwa le rara, pwomouvwa tout sa Peredo ke nou konnen ki genyen e nan sak li ki kapab pèmèt zòn sa e fè plis moun atire vè li menm. E mesye, m panse se t on plezi pou n te kapab prezan jodi a la nan kad ti medyasyon sa. E pa bliye mezanmi, piblik la k ap gade Zoom Lakay la, si n ap gade a dwat mwen, se des musiciens de Vapè Florida Rara. E sou kote goch mwen, se des musiciens de Reziye Rara. E nou di l, nou redi l, se de gran patrimwàn Peredo genyen ke n pa gen dwa pèdi sous aucun prétexte. E m panse nou pral klotire. Pi gwo siy ke m panse piblik la ap tann nan men nou mesye, se yon akolad fratènèl pou montre, pou senbolize tout sa moun yo panse. Tout dife y ap jete sou lwil y ap jete sou dife deyò a, se fanatik k ap fè l vre. Se pa moman sa yon moman le tan fò nan antrevi sa ki se akolad antre mizisyen Vapè avèk Reziye ki pral senbolize ke pa t gen anyen. Efektivman pa t gen anyen. Se fanatik ki ap fè tout bagay yo. Antouka mesye se t on plezi. E Victor, Yvel, Morel, Ralph, e Pascal Victor epi Erodson. M panse mesye fòk nou fè montre piblik la gen lanmou, gen fratènite nan mitan nou. One love! Yes, yes. Se pou lapè n vini. Nou son sèl. Epi al abòne Mèsi tout moun ki t ap swiv medyasyon sa, ki t ap swiv antrevi sa. Nou fè l, pa bliye Zoom Lakay n ap panse pou Peredo e nou menm nou pa la pou n jete lwil sou dife. Okontrè se etenn n ap etenn dife yo. Alò nou wè Zoom Lakay deplase l fè l le plezi pou l vin fon medyasyon. Pou n sèvi yon pon pou n kapab relye 2 rara sa yo paske nou santi tansyon lari a te twò wo. Menm nou menm ki nan medya e nou santi tansyon lari a te twòp pou nou, nou oblije vin gade kòman n te kapab jwenn de solisyon. Alò se t on plezi pou n te kapab sèvi w Zoom Lakay la pou l fè pwomosyon de rara, pwomosyon de kilti ayisyèn, pwomosyon de tout valè Marigo, Peredo genyen. Alò pa bliye abone a chanèl nou yo YouTube, Facebook, Twitter e nou gen Instagram. Pataje live nou yo. Se t on plezi. Zoom Lakay renmen w anpil. Randevou pwochènman pou yon lòt antrevi. Mèsi tout moun mwen renmen nou.